Hello tout moun, mwen se Sarah Bureau, ko-prezantatris emisyon Zoom Talent. Yon emisyon ki pwodui pa Colas Entertainment an patenarya avèk Chokarella. Peyi nou an gen anpil jèn talan. Nou souvan wè oubyen tande sa yo pwodui san nou pa konnen fòseman si se yo menm. Emisyon Zoom Talent se yon espas ki pral mete limyè sou atis avèk kreyatè k ap briye nan yon domèn kèlkonk. Nan konvèsasyon nou avèk jèn talan sa yo, ou pral aprann sou travay yo, sou sakrifis yo fè, sou pakou yo, emosyon, jwa ke sa ba yo lè y ap fè travay yo a. Anpil nan nou gen dwa ap mande kisa Zoom Talent ye. Se yon emisyon a karaktè sosyo-kiltirèl ki gen ladan l 3 ribrik. Premye a se enpresyon, kote yon moun pral bay enpresyon l sou yon sijè kèlkonk. Dezyèm nan se envite an aksyon, kote pèsonaj n ap resevwa nan emisyon an, nou pral genyen okazyon pou n wè l k ap pèfòme nan domèn kote l ye a. Twazyèm nan se dekouvèt, kote n ap mennen w nan plizyè kote nan peyi a ke w pa t konnen oubyen ke w te konnen men w potko gen enfòmasyon sa sou li. Ladan yo, n ap jwenn sit touristik, n ap jwenn bibliyotèk, moniman istorik oubyen yon pla kreyòl. Jodi a, nan emisyon an, nou pral resevwa yon jèn fotograf ki trè talantye. Nou siman wè travay li deja, men nou pa konn pakou li, travay ke l fè, jis ki kote l soti pou l rive vin fotograf ekstraòdinè li ye jodi a. Anpil jèn rejwenn mouvman fotografi an Ayiti nan moman sa, paske nou remake se yon bèl debouche, li enpòtan pou yo. Pa kont, fotografi byen plis ke sa. Li mande anpil kreyativite, anpil orijinalite, se yon metye du futur, yon metye non tradisyonèl. Avèk envite jodi a, nou pral dekouvri plis sou fotografi e kisa li reprezante nan lavi l. An palan de fotografi, avan m ale, daprè nou menm, ki kote foto sa fèt? Nou ka chwazi youn nan 4 repons sa yo, ekri l nan kòmantè yo. N ap tounen, m ap kite w avèk Christelle k ap resevwa envite nou an. Merci Sarah, bonsoir et bienvenue. Jan nou kapab wè la, mwen trè kontan, mwen trè eksite fè konesans ansanm avè w. Jan Sarah sot di la, mwen se Christelle Pierre-Louis, prezantatris ou nan Zoom Talent. E mwen kontan pou si bèl avanti sa ki tanmen ant ou menm ak Zoom Talent jodi a. E mwen sur ke nou pral viv yon istwa damou san parèy ki pap janm kaba. Ant imaj e sosyete gen yon rapò ki vrèman etwa. Pou kèk moun, yon imaj vo mil mo, jan Konfisiyis te di l la. Men gen pou kèk lòt moun, chak imaj se yon langaj apa. Nan sosyete ayisyèn nan, de nos jours, gen yon metye ki vrèman ap fè la une. Jèn yo itilize l anpil kòm koulwa pou yo eksprime yo, pou yo epanwi yo, men genyen sitou ki itilize l kòm prensipal source de revenu. Men pami tout jèn sa yo, pami tout moun k ap egzèse metye sa a, genyen ki au-dessus du lot. Sa nou kapab rele mantò yo, gras avèk travay yo ki rich an orijinalite, an kreyativite. Ebyen, jodi a, se avèk plezi pou nou resevwa sou plato Zoom Talent nan kad premye nimewo nou, yon trè jèn fotograf, Maxi Céant. Maxi Céant pa sèlman yon fotograf. Li se yon psikològ, li se yon jounalis prezantatè, li se yon repòtè, li gen plizyè lòt pwojè ke nou pral pran plezi ansanm dekouvri istwa l, istwa lavi l, pakou li nan fotografi, ak tout lòt bagay li gen pou l di nou. Mwen menm, mwen trè enpasyan. Mwen espere ke Max tou, pa vre Max? Ya, m trè enpasyan pou m kòmanse pale, pou n kòmanse diskite. Èske w te konnen Max ke se youn nan jèn ki pratike metye sa pi byen nan peyi a? Ya, m te konn sa. E se kijan sa, kijan w akeyi nouvèl sa, kijan sa fè w? Bon, m panse se, odepa se pa yon kado, se paske yon moun ou travay epi tou yo fè w li, epi m trè rekonesan de sa. Menm jan nou sot di l talè a, daprè rechèch nou, nou aprann ke Max pa sèlman Max Photographie, ou se Max avèk anpil lòt tit ankò, yon gwo gason nan yon ti kal kò, si n kapab di sa konsa. Ebyen, M ta renmen konnen plis de potorik gason sa, de Max Céant. Pa sèlman de Max, men de Maxi Céant. Anfans ou, kijan w te ye nan fanmi ou, kijan w te ye nan katye w. Pale nou de ou. E pou tout moun k ap gade m la, m se Céant Maxi, m se moun Pòdepè. Manman m sòti Bobadopolis, m gen yon fòmasyon an psikoloji, m etidye syans di devlopman. Ofèt, e sa gen 2 a 3 zan, e m fè memwa sou sa, sa vle di m gen lisans. M gen yon fòmasyon an videografi, epi m se kofondatè yon pwojè ki rele Max Support. Max Support se yon pwojè ki la pou reyalize de seri de dokimantè oubyen de repòtaj sou de seri de jèn ki fè yon travay ki ase enteresan nan peyi a, epi tou nou fè yon ti pale de yo paske anpil medya an Ayiti, pou m pa di dans le monde, yo plis kòmsi pale sou moun k ap mennen, sou moun kòmsi k ap mache. Jan Zoom fè l lan, sètadi se yon bagay ase enteresan konsa. Epi, kisa ankò, m se yon moun ki trè cool, m trè senp, m trè senpa, m trè jovyal, e m se yon moun tou kòmsi depi anfans mwen, m atire pa anpil fi, sa vle di m fè plis kolaborasyon ansanm avèk fi, sa vle di m gen plis zanmi m ki fi ke gason. Epi m se dènye pitit papa m ak manman m, sa vle di m gen yon sèl sè, m gen 3 gran frè, m gen 2 frè m ki kiben, epi kisa ankò, m panse an gwo se sa ki mwen menm. Max se te yon timoun ki te turbulan, kalm? Nòmalman, m leve nan yon anfans ki pa, kòman m te kapab di sa, e, paske m leve avèk yon gran frè m. Nou pa t twò kòmsi ka gen lòt zanmi, kòmsi m te kapab di m se yon moun ki te dezòd. Sof ke, pa egzanp, nan zòn mwen te rete oubyen nan katye m te rete a, e m pa pral di m te gen plis mwayen nan zòn nan non, men kòmsi majorite timoun sou katye a te toujou vin jwe nan zòn nan e lakay mwen, sa vle di m pa t vrèman kòmsi yon moun ki te twò turbulan, amwen ke kòmsi m konnen de timoun w ap toujou fè dezòd, men m te trè modès depi lè m te tou piti. Dayè mwen jiskaprezan mwen m toujou pi renmen m ke tout frè m yo, sa vle di m panse m te yon modèl depi lè m te tou piti e kwa. Trè enteresan. Ki bò w fè etid klasik ou yo? E bon, bagay lekòl sa a, se yon long istwa. M se yon moun kòmsi prèske chak ane m lekòl yon kote paske manman m pa t vrèman gen mwayen pou m kenbe yon lekòl. Sa vle di, m sonje m te lekòl yon lekòl ki te Dèlma 19, m pa raple m non lekòl lan, se la m fè premye, dezyèm, twazyèm ane. Apre sa, m te vin lekòl yon lekòl ki Dèlma 3, ki lekòl ki rele École Nationale du Canada. Se yon lekòl ki bò Dèlma 18 nan yon antre, se la m te fè tout etid, ann di, primè. Lè m fin kite etid primè, e, sa vle di, m pa t vrèman gen mwayen pou m kòmsi ale nan yon lekòl klasik. Men, alepòk, nan legliz ke m te ye Kafou Fèy, m te konn jwe batri, sa vle di, m se mizisyen tou, sa vle di, m konn jwe batri. E pou moun k ap konnen la, m te fè yon mizik avèk Jean Bernard Thomas, ki te anrejistre nan estidyo Radio One, ki te nan lokal Carel, Chocarel, ki pa dèyè, m pa konn si estidyo sa toujou la. Nou te fè yon mizik ak Jean Bernard Thomas, m gen yon mizik ak Michael Benjamin, men se te yon bagay, e m pa pral di se m pa t renmen mizik non, men se lontan m te plis kòmanse nan karyè mizik. E m te fin kite Lekòl Nasyonal di Kanada, m te vini nan legliz mwen, paske m te konn jwe batri. M te gen yon dam ki te tèlman kòmsi wè talan m, e l wè m pa gen posiblite, l te di m, depi m eksele, l ap peye yon lekòl pou mwen. M te vin antre Roger Anglade. M te vin rantre Roger Anglade, m te fè dezan, apre twazan, m te vin kite, e m al Daniel Fignolé, m kite Daniel Fignolé, m ale lise Jean Marie Vincent ki ka a 2, sètadi, m te gon, sètadi lekòl mwen pa t janm vrèman stab, paske paran m pa t janm vrèman gen mwayen pou m te rete, e m gen 2 ou 3 zan, se moun ki peye lekòl pou mwen, se paske moun nan wè m gen talan, moun nan wè m ka mache, paske m sonje, premye fwa lè m ap antre inivèsite Kiskeya, se te yon dam ki te apresye m epi l di m l ap peye lekòl pou mwen. Men malerezman m pa t fin ka rete Kiskeya paske li t ap ede m sèt, men li te gen yon lòt bagay nan tèt li, sa vle di m pa t janm panse si te gen yon bagay ki t ap mache, brèf. Nan apre lè sa l panse a pa mache epitou m fin kite m fin kite Kiskeya, m fè 3 oubyen 4 an avan m resi al nan fakilte. Mwen kontan aprann ke ou t ap evolye legliz, tou sa, men se ki enpak ou te konn genyen nan legliz ou, ki jan de wòl ou te konn jwe, ki jan sa te ye, èske ou te yon modèl legliz ou tou menm jan w te ye lakay? Nòmalman m te konn chante, sa vle di m te, m pa pral di m te mayestwo yon gwoup non, men m te konn chante, m te konn ekri pou anpil, m te konn ekri pou nan koral mwen, m te konn patisipe nan plizyè aktivite, sa vle di nan legliz mwen m te gen yon atansyon jiskaprezan, m pa mache nan menm legliz la ankò men m te gen yon atansyon ki diferan paske m te trè modèl tankou jan m di w, paske depi m tou piti, m pa konnen se pa paske paran m pa t twò gen posiblite, m te toujou kòmsi trè senp. gen bagay m pa twò konplike ladan, si m konnen misye ap fè yon bagay ki pozitif, m antre ladan jis pou m ka jwenn yon atansyon lòt moun ki ka di kyèt, misye vle avanse wi, men l pa gen mwayen, sètadi m antre nan menm liy, nan menm lojik lan, sètadi m te toujou modèl legliz mwen, m te toujou se yon moun ki vle avanse, ou konprann, epi kwa, se sa. Parkou ou a se rid, paske jan w di an ou chanje lekòl souvan. Trè souvan. E nou konnen an Ayiti kijan sa ye, tout lekòl yo pa gen menm baz, yo pa gen menm fonksyonman. Se kijan w te fè pou adapte w a chak fwa? Ki tip de elèv ke w te ye? Monchè, sa se yon bagay kòmsi ki vrèman kòmsi difisil. Nan lekòl mwen, m pa t fò. M pa blije di sa. Se te youn nan bagay tou ki te koz, lè m te fenk tèmine etid klasik mwen, m te anvi etidye jeni sivil. Men pwoblèm m te vin genyen nan kesyon etid jeni sivil, nou p ap bay tèt nou manti tou. M pa twò gen tan tou kòmsi pou m etidye. Sa vle di, m se te yon elèv, si m rive nan sal lan la, m jwenn 4 nèg nan sal lan ki pi fò, nèg sa yo se zanmi m yo ye. Paske sa k vin pase kounye a, m pa vin lekòl chak jou tou. Paske gen rive pafwa yo voye m tounen pou kòb lekòl. Ou konprann? Sa vle di, m konn fè 2, 3, nan yon mwa m ka al lekòl 7 ou 8 fwa. Ou konprann? Sa vle di, lè m vin lekòl, m oblije zanmi nèg ki fò a, men m pa t yon nèg ki te enbesil non, ou konprann. So, m mete m bò kote yon nèg ki fò, depi l ap konpoze la, m toujou panse m konnen, si m konn yon kesyon, epitou gon bagay m te konn fè lè m te lekòl. Si gen 10 matyè, make sure m konn 3 oubyen 4 ladan. Pou lè m ap konpoze, pou si w pa konn youn ladan pou m ka ba w l. Se di m toujou moutre w m konnen yo, epitou lè m di w ou pa konn 10 lan, m di a m konnen l wi, epitou m ba w l, epitou w ban mwen. Se di, sa te vin rann, e m te ka pase lekòl, sa vin rann, paske m di w tou, m te trè kolabore, sa vle di m te plen zanmi lekòl lan, e nan tout lekòl m pase, m toujou enfliyan, nèg yo toujou konprann mwen, sa vle di m te vin mache. Pandan w ap di bagay lekòl la, m sonje yon bagay ki make m, dènyèman m gen yon pwofesè m ki te fè kou pou mwen nan du Canada. Madam nan bat mwen, ann di, 5 oubyen 6 fwa, paske li te estime alepòk m te rebèl, petèt ke sa l di m te rebèl. Lekòl lan, kòm m te kapab eksplike sa, direksyon lekòl lan se te, pa egzanp, sa se direksyon lekòl la. Men se antre lekòl la. So, chak lè w vin lekòl, ou oblije antre konsa pou al nan direksyon an, apre sa pou fè klas yo konsa. Men pwoblèm ki te vin pase, m pa t ka antre lekòl lan twò bonè, paske soulye m te konn pote yo te konn chire, sa vle di, m te toujou an reta. Se di, paske lekòl klasik yo lontan, m pa konn si toujou fè yo konsa, fòk ou moute drapo. Se di nan moute drapo a gen elèv k ap gade sa w gen nan pye w, ou konprann sa m di w lan. Sa vle di, m te rive nan yon posiblite, m pa t ka moute drapo lekòl la, m te make sure ou fin, lekòl fin antre, epi tou pou m antre. Men sa k pase, chak jou m antre, madam nan kale m, men madam nan pa janm konnen poukisa, kòmsi li kale m. Rezon an ki te koz, lè w rive lekòl lan, fòk ou mete ajenou devan direksyon an. Men mete ajenou devan direksyon an, fòk, kòmsi m met ajenou konsa, do m ap bay nan lari, e nan lari an w ap wè soulye m ki genyen katon anba l. So, men chak fwa madam nan di m pou m met ajenou, so, li di m rebèl, m pa janm vle met ajenou. Se dènyèman, pandan, m pa sonje kote m t ap sòti non, epi tou, m wè gon moun ki pase devan m, e m t ap kondwi epi tou dam nan pase devan m, epi tou m di, oh, sa se madam Micheline wi, epi tou m kondwi rapid epi m travèse, m vin kanpe devan l, m di, ou sonje kiyès sa? Li di, non, m pa wè kiyès non. M di, Seyan. Li di, oh, Seyan, ou te rebèl lontan epi ou chanje bagay sa yo. Lè m ap eksplike l, non, m pa t rebèl non. Vwala, men poukisa, men poukisa, epi tou, li etone, li kriye, li di m li pa t janm panse sa. Se pou m montre w kòmsi, e m pa t janm kòmsi, m pa t janm pase yon pakèt tan lekòl lan vrèman vre, se di, fò m te toujou vin yon an reta, se di, m panse nan anfans mwen, m pa son, m pa pral di kòmsi, m pa son anfans ki difisil non, men, yo, bagay yo te vrèman, vrèman, vrèman difisil nan anfans mwen. E mwen vrèman kontan pataje sa avè w, w ap pale, mwen vrèman emu. E m ap pwofite de okazyon sa tou pou mwen adrese m avè w k ap gade m nan. Se vre ke ou ka gen difikilte, menm jan avèk Max ou ankò pire, lekòl ou, kote ke ou ka gen yon lòt pwoblèm ki pa soulye a, oubyen yon pwoblèm ki pi grav. Men sa pou konnen se ke ou sipoze toujou konn sa w vle, kote w sòti e kote w vle rive. Se vre, li te gen konplèks avèk soulye l, li fè tout mwayen posib li pou l ale. E sa ki pi enpòtan nan sa Max pataje avè nou jodi an, se ke li pa t fò lekòl, men li te toujou vle gen de zanmi ki pou motive l, gen de zanmi ki kapab ede l, ki kapab ba li sa l rate yo lè l pa vin lekòl la. Kidonk, ou menm sa ka rive tou, nou ap viv nan yon sosyete ki patikilyèman difisil, sa ka rive ou menm tou rive yon moman ou pa ka al lekòl chak jou, men make sure ke ou pwòch yon moun, yon elèv ki kapab, ki enteresan, ki vle avanse, ki pou ede w tou avanse. E. Franchman, se yon bagay ki vrèman emovan. Yeah, paske sa ki enteresan, lè w nan lekòl lan, li pa mande, ou ka toujou fò wi, men li plis mande, paske m poko vwayaje ale nan lòt peyi, li plis mande pou w plis entèlijan. Paske pafwa, m pa pral kòmsi di sa pou m deranje yon kamarad lekòl mwen oubyen yon moun ki te nan menm fakilte ansanm avè m, men gen anpil etidyan ke m te konnen, ki te nan menm fakilte, yo te petèt, paran yo te gen plis posiblite pase m, yo te petèt pi fò pase m, men, hey, m pa devan non, men m yon ti kras. M pa pral di m avanse, m devanse yo, men m panse n ap avanse tou piti. Konprann? E mwen gen yon lòt imaj tou, mwen gen yon lòt pawòl pou mwen adrese m la patikilyèman avèk yon pwofesè, yon direktè k ap gade. Plizyè fwa nou sèlman annik rete vide baton sou jèn nan, vide baton sou elèv lan, san ke nou pa eseye al fè yon ti pale avè l, fè yon ti ale akote, sa k pase, poukisa w toujou an reta? Pale ansanm avè m. Sikolojikman palan, sa ka ede timoun nan. Timoun nan kapab jennen, li kapab wont pou l vin pataje avè w, di, madmwazèl men sa m genyen. Men ou menm antanke pwofesè, antanke metrès, antanke ansenyan, m panse li t ap trè enteresan lè nou wè timoun yo ap fè de bagay ki repete, pou nou chache konn sa k pase, pou nou konnen, paske gade, Max te konn ap vin an reta souvan, li pa t vle pran baton, yo te mete yon etikèt de rebèl sou li, men pa kont, se pa t fòt li, se te endepandan de sa volonte. Kidonk li toujou bon fè ti pratik sa avèk timoun yo, anvan nou jije yo, anvan nou vide baton sou yo. Men Max, Max, lè ou te fini lekòl, kisa ke ou te toujou swete ye? Max te wè l kòman lè ou fini lekòl, èske. Nòmalman, lè m te lekòl, m te toujou kòmsi, ann di trè rapwòch, paske alepòk m pa t konn sa k syans imèn, m te toujou kòmsi bezwen kòm rapò ansanm avèk moun. Men m te konn fè ti desen, bagay, ti achitekti, bagay sa yo, ti plan kay. M te toujou di konsa, premye bagay pou m ta ye, fòk m ta yon enjenyè. Men se jeni sivil, se di pou m te ka konn fè plan. E dezyèm bagay m te toujou di pou m ta genyen, mwen te wè tout mizè ke m te pase nan anfans mwen. M te toujou di, mwen ta renmen kòmsi vin gen mwayen pou m vin ede timoun ki pa kapab. Men lè m ap grandi, efektivman, m vin antre, m t al etidye jeni sivil, tankou jan m te di nan. Epi tou, m al etidye jeni sivil nan 3 lekòl. Premye fwa m al etidye jeni sivil, m kòmanse, m kòmanse, m panse depi lè m fenk parèt, yo pral montre m fè plan, bagay sa yo, epi tou mwen kyèt. Se yon aljèb de boul. Kou m te konn fè pwen pou li, se yon bagay ki rele desen teknik, ki se gen rapò ansanm avèk jeni sivil. Epi, se aljèb de boul, se yon pakèt bagay, yon pakèt bagay chif. Kounye a m di, kyèt, si bagay yo ye konsa yo ye lekòl lan la, m genlè p ap jere non. Epi tou nan premye sesyon, m fè kou, m fè nòt pou metodoloji, tout sa ki gen rapò avèk lèt, m fè l. Epi tou m gon zanmi m di zanmi m nan konsa, kyèt, bagay yo genlè p ap mache non men, jan m te panse lekòl la te ye a, lekòl la genlè pa bon. Misye di, non monchè, sa se kou de baz yo ye, paske ou konnen chak fakilte ou antre, li gon matyè ki de baz pou ka volye. Epi tou lè m ap jere, m wè l pa mache. Epi tou m vin kite, m bay vag. M al nan dezyèm fakilte ankò. Nan dezyèm fakilte an, epi tou, m pran menm jeni sivil. Lè m al etidye jeni sivil ankò, ke mwen menm bagay. Epi tou m di, kyèt, si bagay yo ye konsa yo ye la, m p ap ka rete nan jeni sivil la non. Ba m al etidye administrasyon. Lè m antre pa Rodez Université, yon inivèsite ki pa ko, m al etidye administrasyon. M gentan fè nenpòt yon sesyon nan administrasyon. Se apre ankò, yo, mesye a mèt fin di 4 plis 4 la, m konprann li. Kon m rive, paske sa k vin pase tou, m pa twò gen tan pou m etidye. Bay pil chif, sa di, m pa twò gen tan pou m etidye bagay sa yo. Pa bliye tou, nan kòmansman lè m te piti tou, m pa t yon moun kòmsi ki te trè gen tout liv pou m ta etidye. Èske w konprann sa m di w la? Sa vle di, m pa konnen si bagay yo vin konsa, si yo ba w 10 liv nan yon lis, m te ka gen 3 oubyen 4 liv. Lòt liv yo se kou pou pran nan kaye, bagay sa yo. So, sa vle di, gon aptitid tou timoun nan sipoze gen l depi baz. Si m pa t gentan gen l depi nan baz, sa vle di, lè m vin nan fakilte, se di gen bagay m p ap janm kòmsi ka pase tan ansanm avèk li, m di, you know what, m ap chanje sa, m pral nan rapò sa ki gen rapò avèk syans imèn e sosyal. Efektivman, m ale pa Rodez, m vin etidye devlopman, m kòmanse ap konprann, m kòmanse ap konprann epi tou, hey, m vin fè fakilte epi tou, sa vin mache la pou mwen. Se di, se te toujou liy sa yo m te toujou renmen lè m te lekòl, se te enjenyè, men malerezman se pa sa m kapab, se pa sa m ka etidye. Paske anpil fwa tou, men m renmen kesyon w poze m nan, nan prefak, ou konn al nan yon prefak, sa w ka etidye a se pa menm li menm ou vin antre ladan. Gen anpil etidyan m konnen ki fè 4, 5 fakilte. Bon, gen etidyan m konnen ki te nan twazyèm ane fakilte ki di konsa, yo, m p ap ka kontinye non, paske m pa aprann li. Se paske pa t gentan gon, yo gon kou yo konn fè, wi, e nan prefak, m pa sonje, oryantasyon pwofesyonèl, ki ka di m, you know, men kisa w ka etidye, men kisa w ka, sètadi, si te gen yon kou konsa la, m panse li t ap enteresan pou mwen, m pa t ap menm bezwen pèdi 2, 3, 4 ane pou m t ale etidye yon bagay ke m pa t menm ka aprann. Egzakteman. Men nou konnen ke nan sosyete nou an tou, paran yo gen yon anpriz tou. M pa ka vrèman di anpriz paske pa tout timoun ki kite. Egzakteman. Men nou konnen gen anpil paran, yo di, bon, mwen vle w enjenyè. Mwen vle w doktè. Mwen vle w tèl bagay. Èske paran w te gen yon bagay, yon wòl a jwe nan dezi jeni sa ou te vle ye an, paske ou eseye a 3 repriz, ou di mwen. Pou paran m ta gen yon chwa pou mwen pou m ta vin yon bagay, fòk li te ka wè mwayen l ka rive yon kote. Èske w konprann? Se di, m panse pou manman m, paske m pa di sa, manman m kite a papa m depi lè m gen 18 mwa. Mwen konn papa m sou 18 an. Sa vle di, manman m, m jwenn manman m fè tout, ann di de primè e jiska nan kesyon fakilte, se avèk koud, li te konn travay nan faktori. Sa vle di, papa m pa t janm okipe m. M rekonèt papa m sou 18 an, nan epòk yon bagay ki te rele siklòn Jàn, m pa konn si w sonje lè te gen siklòn Jàn, lè m al nan Pwovens epi m rekonèt. Sa vle di, pou manman m ta detèmine kisa m vle ye, se te yon bagay ki difisil. Fòk li ta konnen li gen yon kòb. Paske nòmalman, lè timoun nan, paran l di fòk li X, fòk li Y, paran an gentan gen yon background, li gentan gen yon kòb ki di pou sa. Bon, m panse manman m, li te toujou konnen m t ap lekòl klasik epi lè m fin fè lekòl klasik, m kanpe. Sa vle di, se pa, yo pa t janm panse, paran m pa t janm fè yon chwa fakilte pou mwen, sa pa t janm, m pa t janm espere tou m t ap al nan fakilte. Ok. Ou konprann? Sa vle di. Yo pa t konn pataje dezi. Yo te ka toujou vle m ale, men pou w vle m ale, fòk ou gen mwayen. Ou pa gen mwayen, se di, dayè m se yon moun, tankou depi m te tou piti, m te vin gen yon ti sè, m te jis vle manman m kontinye avèk lekòl ti sè m, pou mwen menm, pou m fon kanpe. Sa vle di, pa t janm vrè gen yon chwa pou m te kòmanse oubyen pou m t al nan fakilte. Merci beaucoup Max, merci, sa te fè n plezi pou nou boukle premye pati sa nan emisyon an. E mwen envite w swiv premye ribrik nou ki se enpresyon. N ap pran yon ti pòz, n ap vini talè. Mwen se Stylelove Saint-Val, mwen se fotojounalis e mwen se sineyas. Mwen fè pati de Kolektif de Dimansyon. Enpresyon m sou fotojounalis an Ayiti, mwen menm li yon ti jan mitije, dan le sans ke gon avanse ki fèt pa rapò o fèt ke gon rekonesans, m ta ka di o nivo nasyonal de fotojounalis. Paske kounye a la, anpil moun konnen metye sa li egziste. Pa rapò a veni rezo sosyo nan vi nou kounye a, gen anpil demand pou imaj, pwodiksyon imaj nan peyi a an jeneral. Donk, depi yon evenman ap fèt nan lari an, w ap jwenn yon moun swa avèk yon telefòn oubyen yon ti kamera k ap pote imaj sa a, k ap pote kontni sa a ba ou. Sa a se yon pwen pozitif. Men pwen negatif la, pou mwen, dèfwa li fèt san, m ta ka di san respè nòm jounalistik yo, san respè etik la, san fòmasyon okenn. Sa vin rann ke dèfwa nou gen de kontni k ap vin jwenn nou nòmalman si te gen yon, ki pa t ap vin jwenn nou nan yon sal dè nouvèl oudimwens nan yon televizyon ki t ap triye enfòmasyon an kèlke sòt. Donk pou mwen se pwen negatif la. Di moman ke ou menm k ap fè l la, donk ou gen nivo a, kalite a la, donk w ap jwenn opòtinite e avèk ajans entènasyonal yo an jeneral ki anboche, m ta ka di, bon jounalis ki gen nan peyi a. E bon, mwen menm m travay pou ajans yo, e menm jan gen lòt jèn k ap fè l. Donk, e se sa, se di ajans yo se ajans ke nou konnen, se AFP, se EFE, se AP, donk se yo. Donk sa vle di, di moman ke ou menm ou konnen ou ka fè l byen, donk w ap jwenn debouche. Si m ap konseye yon jèn antre nan domèn nan, wi, deja, si m fè l, donk m pa ka pa konseye moun rantre ladan. Donk si yon moun, nenpòt sa w ap fè nan vi an, donk fòk ou pran swen w pou fè l byen. Donk se, fotojounalis lan li pa epanye a règ sa. Donk se swiv fòmasyon, se sa m sot di talè yo, se konnen kòman l fèt e pou fè l byen. Lòt bagay ki enpòtan ankò nan metye sa an Ayiti, se kesyon de sekirite. Pwòp tèt pa w avan tou. E nou ap viv nan, nou ap viv yon sitiyasyon nan peyi a la, o nivo sekirite, ki, m ta ka di, ki ba nèt, ki egzekrab. Donk, lè w vin gen yon kamera nan men w nan peyi a, risk pou yon malè rive w la, li vin pi elve. Donk, sa vle di, si yon moun ou pran lari avèk yon kamera, kèlkeswa sa k genyen pou al fè yon imaj, donk ou sipoze mete sa nan tèt ou pou w vin pi konsyan e pa rapò a risk sa ki egziste, lefèt ke w just gen yon kamera nan men w. Sa a se te enpresyon m sou fotojounalism ann Ayiti. De retour, mwen swete ke ou te byen amize w, byen enjoy ribrik enpresyon an. Pa bliye ou menm tou ou kapab ekri Zoom Talent si w gen enpresyon pa w ke w vle bay sou yon sijè kèlkonk. Nou la pou ou, nou se fanmi e pa bliye m di w ke istwa damou sa a p ap janm kaba. N ap retounen sou Max, paske Max gen yon istwa ki sipè enteresan e nou menm pa menm vle l ale sou plato a menm. Bon Max, an nou tounen nan vif sijè a. Max, fotografi. Kisa ki te pouse w vè la fotografi? Kisa ki eksplike chwa sa a malgre ke ou fè plizyè etid inivèsitè jan w sot site pou nou talè a? Istwa m avèk fotografi se yon bagay ki plezan men ki ase enteresan tou. Men m sonje istwa m avèk fotografi kòmanse se nan fakilte m te ye a, lè sa m te nan dezyèm ou twazyèm ane fakilte. Epi tou nan lekòl mwen te ye an, e pa t vrèman gen yon kominote, etidyan pa t vrèman konekte ansanm. Sa vle di epi tou m t ap imajine, m di kèt, poukisa m pa fè yon platfòm ki ka konekte de seri de etidyan ansanm nan espas. Paske sa k te vin pase, ou ka toujou fin swiv kou, epi lè w ale, e pa gen koneksyon. Sa vle di, m ka toujou wè w nan lari an, men n pa vrèman konn pale. Epi tou, m di, kyèt, fò m ta fè yon paj Facebook, e pou m mete de seri de foto, de seri de etidyan sou paj lan omwen, si gen yon aktivite ki fèt lekòl lan, nou ka vin wè blablabla. Epi tou, vrèman vre, m fè yon paj Facebook pou lekòl lan, se te pa Odès Inivèsite, Inivèsite sa pa ko. Men se te avèk yon iPad, parèz pa w lan. Epi tou vrèman vre, m fè foto sou li, blablabla, m kòmanse, kounye a la, tout etidyan ki konnen m gen iPad, paske iPad la se yon bagay ki sofistike, ki enteresan, e li gen dwa chita avèk yon zanmi l tou, li di m fè yon foto pou li sou iPad mwen. Epi tou, m fè foto a pou li sou iPad mwen. M gon zanmi m ki te Laurent Patrick, misye Ozetazini kounye a. Laurent Patrick di m konsa, e Max, e m konnen ou se fotograf bagay sa yo, e m tande Carel ap fè yon internship bagay sa yo, poukisa ou pa patisipe nan bagay fotografi? N apre m di, a, bagay depi w wè konkou an Ayiti, bagay yo gentan gen moun pa yo y ap mete, m pa p ale nan bagay. M pa pral nan bagay nèg sa yo paske nèg yo tou gentan gen moun yo fè yon bagay konsa men yo tou gentan gen moun yo pou yo mete paske pèsepsyon nou an Ayiti se toujou konsa toujou di konkou pa yon bagay ki bagay epi tou vrèman vre m gen DG fakilte kote m te ye a misye tèlman wè m renmen bagay la misye di konsa kyèt m ap peye yon kou pou ou pou w ka rann lekòl lan sèvis se di se paske misye wè m gen talan toujou se di menm nan fakilte m yo tou kòmanse wè kòmsi ki tip de moun m ye. Misye di, ah, m wè w gen talan wi, m ap peye yon kou pou ou, men se pou lekòl lan ou pral aprann. M di, misye pa gen pwoblèm, m gentan di konsa. E bagay la nan tèt mwen l ap rete. M di, misye pa gen pwoblèm, vrèman vre. Misye t ap peye fotografi pou mwen, men m pa t gen kamera. M di, misye m pral nan videografi pito. M al kou pwodiksyon, m al etidye montaj videyo. Vrèman vre, m kyu, m kòmanse ap frape, m frape. Kounye a zanmi m nan di m konsa, Ou ka al enskri nan bagay e Carel lan wi, li ka mache wi. M di ah, m pa kwè l ap mache. Epi vrèman vre misye te voye yon imèl ban mwen. M sonje se te yon imèl an kreyòl. Epi tou vrèman vre m voye imèl lan epi tou m postile. Kote bagay lan pral deranje se jou te gen yon reyinyon nan Radio One, nan Chokarel pou t al pase, m pa sonje kisa l te ye non, men fòk ou te vini, bagay. Nan lè m vini se tankou bagay kat elektoral k ap fèt oubyen eleksyon. So, Tèlman gen moun! Yon vas moun anndan, m di, waw! Kè mesye! Ou kwè m ap bon? Men m te toujou gen nan tèt mwen kòmsi, si m rive nan yon espas, yo pa pale de mwen, m ta pito lage kò m atè pou fè moun pale de mwen. Sa vle di m vle tout kote m pase pou m fè yon enpak ki, yo, fòk moun wè m. Ou konprann sa m di w lan? Konn al vrèman vre bagay sa yo. Epi tou lè n ale, epi tou, m sonje, m sonje sa wi, se te, m bliye non eleman sa, yon gwo patnè ki toujou ak Carel. E misye di konsa, yo pral resevwa nou talè, bagay sa yo, fè ti poz, bagay sa yo. Epi vrèman vre, Carel fin pale ansanm avèk nou, misye di konsa, efektif li te sipoze pran, li gen twòp moun, y ap fè l sou fòm de konkou pito, bagay sa yo. Epi tou vrèman vre, Carel voye imel bay moun, bagay sa yo. Epi efektivman, apre tout tri yo te fin fè, bagay sa, pa paske m te pi bon non, men tout ekip lan te gen yon pakèt nèg ki te fò ladan. M kwè se nan menm epòk sa m kwaze avèk Ted, misye gen yon bagay ki te Ted Actu, m kwè Kola tou, m kwaze avè l nan epòk lan, m kwè Edler, Loubens, gen yon pakèt zanmi, gen yon pakèt nèg k ap fè it kounya la, se nan epòk sa nou rankontre nan Chokarella la. Epi efektivman, m te vin entegre ekip lan, m te vin nan staj, e m pa sonje konbyen mwa n te fè, men n te kòmanse frape. Bon, m vin nan Chokarella la kounya, M vin fotograf, men m poko kòmsi pwofesyonèl. Sa vle di, foto m yo te bon paske m te gentan gen kreyativite a. Epi tou m rele yon patnè, m di, yo, m ap travay pou Chokarella. Misye di, bagay serye w di la? M di, ya man. Misye di konsa, kot badj ou? M di, ah monchè, misye poko gen tan, misye poko ap ban m badj. Ou mèt fon poze lòt semèn nan, bagay, misye ap ban m badj. Ou konnen, w ap travay pou Chokarella la, bagay sa, ou gen gwo bagay nan men w. Kounye a la mentnan, misye di m konsa, pa gen pwoblèm non, misye rele Junior Antoine. Misye rete Carrefour. M pa janm bliye sa. M di misye konsa, m poko gen kamera non. Misye di m konsa, ah monchè, ou pa bezwen gen kamera non, ou mèt vini, m ap montre w tout bagay nan fotografi kòman ka fonksyone. Se jou sa tou, se te premye modèl m gen, se te Junior. Misye al nan sant spòtif la ansanm avè m, misye fè m kaptire l, misye ap montre m kisa ki zo, kilè m ka jere frekans. Yo, misye montre m yon pakèt bagay, misye pase yon pakèt tan ansanm avè m. De la etan, e m vin kòmanse ap evolye, m kapab di kòmsi karyè pwofesyonèl mwen kòmanse efektivman aprè eksperyans m te fè nan Chokarella lan, epi tou m vin monte pwòp pwojè pa m, epi boum, epi tou m kòmanse eklate, m panse istwa m avèk fotografi, m kapab di Carel, pou bokou, sa vle di, menm ke kòmsi m pa t youn nan moun ki te pi enfliyan non, men m panse li vin rann kòmsi ke m gon bagay m ka fè ki pozitif, se apati ke Chokarella lan ki vin fè m vin ye sa m ye jounen jodi a la. Trè enteresan. Talè a pandan nou t ap pale, mwen te wè ke ou gen yon pèsepsyon de pwofesyonèl ki pa menm jan ak tout moun. Kounye a la, m ta renmen konnen apati de kilè Max vin konsidere tèt li kòm yon fotograf pwofesyonèl? Ok. M vin konsidere tèt mwen kòm yon fotograf pwofesyonèl, se lè m kòmanse gen moun ki kòmanse tcheke m. Pa bliye, m te di w m te nan yon staj avèk Carel. M pa konnen si l toujou konsa. Lè w al choute pou show Carel la yon kote, ou gen all access. Se w di ou ka rantre kote w vle. Pa pa otan pou fè dezòd non. Men, ou fasilite kòmsi fasil pou jwenn atis yo. Oubyen depi moun nan vin di w konsa, oh sa se show Carel la, ou ka fè foto pou li. Kounye a la m kòmanse vin gen kontak atis yo, m kòmanse vin kòmsi yo, entèl ap tcheke m pou fè foto pou li, m kòmanse gen bagay. Kounye a m di, hey, si m genyen moun ki kòmanse wè m, m oblije vin pwofesyonèl. Paske metye a mande yon teknik, li mande fòk gen yon fòmasyon de li. So, epi tou m di, kyèt, ebyen pa gen pwoblèm, m ap fè yon bagay otodikdak. M ale sou entènèt, sou YouTube, epi tou m enstwi tèt mwen, m vin fòme tèt mwen, m vin aprann metye, epi tou m gon bagay nan mwen menm ki ase enteresan. Si m konn yon nèg ki fò la, an Ayiti nou gen pwoblèm sa. Depi m konn yon moun ki fò, e m p ap tèlman kolabore ansanm avè l. Oubyen moun nan ki fò an tou, depi l konnen l fò, li p ap vle ede sa k pi ba yo. M souvan montre moun nan m pa konn anyen. Menm ke m konn yon bagay, m gen dwa wè kola la, m di kola, yo, m pa konn sa sa non, sa l vle di. Epi misye di m konsa, men kisa l ye. Men nèg yo tèlman ipokrit tou, m eseye fè l avèk plizyè nèg. M di misye, sa sa ye? Misye di m, a se tèl bagay, tèl bagay, epi m mande yon lòt moun, li di sa, aprè, m kòmanse vin konprann li. M kòmanse vin konprann li vrèman vre. M kòmanse frape, m kòmanse ap travay, m kòmanse travay epi tou, e m panse se sa ki vin rann mwen, e m vin respekte nòm yo, m konn etik metye an, m kòmanse travay, m travay epi tou ki fè m jounen jodi an, m travay, m kab di m travay sou yon pakèt pwojè. E m kapab di tou, e m pa pral di m se youn nan atis, m pa pral di m se youn nan fotograf ki travay avèk plis atis ayisyen non, men m panse si y ap pran 3 oubyen 10 fotograf ki travay ansanm avèk plis atis ayisyen la, yo pa ka pa mete m ladan. Non sèlman m fè photoshoot pou plizyè kòvè, m kouvri pwogram, te gen yon epòk m te sèl fotograf Darline Desca, se di avan, e m panse se Amazon ki te fè foto pou li, m te fè yon toune ansanm avèk Darline, m travay ansanm avèk Harmonik, m fè yon toune ansanm avèk Disip, m travay avèk Gabel, sa vle di m travay avèk yon package e youn nan pi gran siksè kòmsi m kapab di pou mwen menm se te siksè, se te yon mizik Darline Desca te fè ki te rele M pa kyè. Ansanm avèk Roody Roodboy, kòvè mizik lan, se te mwen menm ki te fè l. Sa se lakay Darline Desca, kanape n ap gade oubyen salon an, se lakay Darline Desca. E Darline te eksplike m, li te di m konsa, yo, Max, m genyen, m gen yon mizik la wi, e ki rele M pa kyè, e, men se yon, m pa byen a Roody, n ap, nou chak ap pran yon malèt, epi tou n ap sòti pou n pa byen. Epi m di Darline konsa, kyèt, e ann eseye fè yon lòt konsèp, paske Roody pa t vle kesyon malèt, paske se te yon malèt yo t ap chak t ap pran k t ap sòti. M di konsa, ann eseye chita sou yon chèz, epi tou nou pa twò alèz, epi tou, epi vrèman vre, li, konsèp lan vin mache, epi tou, boum, m panse pandan tout konfinman an, e mizik sa te vrèman mache. Vrèman mache, e nou t ap byen kontan kontinye aprann de tout mèveye travay sa yo ke ou kòmanse elabore an. Men, pa kont, nan tout sa w sot rakonte nou la, gen yon bagay ki vrèman, vrèman touche m, e mwen swete pataje l ansanm avèk ou. Paske nan sosyete ayisyèn nou an, malerezman, gen anpil moun ki kapab, ki gen kapasite, men malerezman yo egoyis. Swa yo pa vle aprann sa k pi fèb yo, oudimwens tou, sa k pi fèb yo oubyen ki poko gen kapasite oubyen ki pa kapab la, toujou gen yon jèn. Toujou wont, o, si m al mande entèl, li pral panse m twò sòt. Men si m al di entèl, montre m sa, entèl pral panse l twò siperyè. Oudimwens mwen, mwen siperyè, m ap montre l yon ti pati, men m p ap montre l tout non, pou l pa ranplase m. Nou gen ti bagay sa lakay nou, nan sosyete nou an. E sa k fè nou kapab gen bagay sa, se paske nou manke on sèl bagay ki se imilite. E atravè de istwa Max, atravè Zoom Talent jodi an, n ap konnen istwa Max, mwen envite w ou menm, si w konsa, eseye travay sa, chanje sa, pratike imilite paske demen si Dye ve w ka pa la, fòk gon moun ki kontinye travay la. E si ke ou pa vle pataje sa w konnen avè l pou li menm al amelyore, pou l ranplase w demen, sosyete a ap mouri, jèn yo p ap ka aprann e nou p ap kapab viv byen. E fòk m pa bliye tou, nan menm sa w t ap di an tou, non sèlman ou aplike imilite, fòk ou oze anpil tou. Paske pafwa nou konn gen talan nan nou menm, nou gen kapasite, nou kapab, men hey, nou yon ti jan pè oze, paske ou ka toujou fè l, li pa mache. Ou konprann? Ou ka toujou eseye epi tou l pa mache, epi tou just eseye ankò. E pa, pandan kòmsi moman yo difisil lan tou, w ap toujou jwenn de seri de opòtinite. Toujou kòmsi konnen pou sezi opòtinite ou jwenn nan. Pandan w ap di opòtinite a, m gen yon bagay ki te rive m nan vi m, m pa pral di se yon opòtinite l te ye pou mwen non, men li te ban m yon pakèt vizibilite, gen moun ki ka twouve sa yon ti jan biza. M sonje nan karyè pwofesyonèl mwen, m te konn kouvri manifestasyon anpil paske m te travay pou yon pakèt medya. M sonje pandan m t ap sot nan yon aktivite epi polis te bat mwen, m te fè nenpòt 3 a 4 jou bagay sa yo e ke m pa t menm gen konnen mwen lopital. Sa, m pa pral di te jwe an favè m non, men kounye a la, te gen yon pakèt moun ki te pale de sa, sa te vin yon bagay ki te fè moun plis konnen m tou, paske pafwa tou, gen yon bagay ki rive w nan yon vi w, ou pa konn poutèt kisa l rive w. Kapab se yon bagay, paske m sonje tou, nan menm epòk, m te di w m te fè yon kòvè pou bagay Roody Roodboy Darline Desca, m te gon, m te gon, m te vin, m te viv yon moman ki te vrèman difisil. Ki moman ki te vrèman difisil? Pa bliye nan lepòk Roody Roodboy te fè mizik avèk Darline Desca a, m se te moun ki te fè foto kòvè a pou yo. 2 ou 3 semèn aprè, te vin gon bagay ki te rele konfinman. E konfinman ki sa ki te vin bay li, se te kowonaviris. Se pou m montre jèn yo, malgre w ap fè efò, w ap jwenn difikilte. Pandan m fin fè kòvè a pou li a, tout moun bò lakay mwen ap di, oh e Max ki fè l, men 2 3 jou aprè, yo vin di Roody vin gen kowona, tout moun bò lakay mwen vin ap imilye m. So, m vin nan yon moman la, m vin pa ka mache, m vin fistre, gon pakèt nèg ki te konn ap di m, yo, good job, good, sa vle di, pandan w ap fè sa ki pozitif lan tou, w ap travay tou, w ap jwenn difikilte. Se annapre, lè m vin pale ansanm avèk Darline, m vin pale a Roody, m vin kòmsi vin bagay, sa vle di, nan menm kad travay w ap fè a, w ap jwenn difikilte, se men pa pou otan kòmsi pou di pou bay vag oubyen pou pa kontinye. Rete fokis, rete konsantre, rete sou rèv ou, pa fè timid, pa fè kapris, rete fèm sou konviksyon w. Si w vle on bagay, leve al pran l. Paske pa gen evolisyon lè w rete nan zòn de konfò ou. Mwen m pap fè sa, mwen m pap eseye sa, oh e si l pa bon non, ou pap konn si l pa bon si w pa eseye. Eseye, fokis, avanse pou nou gon lòt sosyete. Max, èske fotografi an se, ou kapab di se yon bòn sous de revni ke l ye pou ou? Èske l se prensipal la oubyen l se youn nan yo? Pale nou de sa. Ok. M kapab di, m kapab di wi, li se prensipal sous de revni m. E non, li pa prensipal. Petèt kisa m di sa, paske Mizapa de kesyon fotografi, m gen lòt aktivite ke m antreprann. Se di, m gen moun kòmsi ki gen aktivite, ke m ede, m bay ti kòb, epi tou apre kèlke tan yo ban mwen l, se di m fè ti kòb ansanm avè l. Epi m gen lòt aktivite kòmsi swa de seri de kòvè ke m fè pou de seri de moun ki pa gen ankenn rapò ansanm avèk fotografi, oubyen e lòt aktivite biznis ke m fè. Men m panse fotografi a, e ou kapab viv de li. Paske de nos jours, foto a vin tèlman gen enpòtans, pa gon moun kòmsi gon biznis ki pa use kòmsi on fotografi. Menm nan biwo de kominikasyon nan meri yo kounye a, yo gon ekip kominikasyon ki travay sou kesyon imaj. Sa vle di wè imaj lan tèlman ale lwen, menm on lopital, si gon moun ki gon lopital kounye a la, e li oblije kòmsi si l ap fè foto espas building nan, sèvis kliyantèl yo, so, sa vle di fotografi an, egzak, fotografi an kòmsi li tèlman anjandre nan plizyè aktivite, ok, menm ke m te kapab di, moun nan gen nenpòt biznis li pa bezwen fotografi, men ann di l ap òganize yon aktivite pou anplwaye yo, so, sa vle di, l ap toujou bezwen fotografi. M panse yon moun ka viv de fotografi, mwen menm viv de fotografi tou, paske premye moto m genyen, yon ti moto 110, se te fotografi ki te ban mwen l. Sa vle di, se te avèk foto. Paske m te vin kon bagay tou, nan domèn fotografi an tou, m ap bay konsèy sa avèk tout jèn yo, nèg yo pa vle kòmsi achte materyèl ansanm avèk sa y ap itilize a. Si w gen yon pwofesyon fè l, se li menm ki ba w manje, lè w fè yon kòb ladan, ou sipoze kòmsi yo achte materyèl. Gen nèg kòmsi ki fè kòb nan fotografi, yon pakèt kòb, men ki just manje l. Manje a sèt li enpòtan wi, men kòmsi kapital sosyal ou li ogmante tou depan de kisa w posede. Lè m te gen moto a, m te konn ap fè foto an pa egzanp 100 dola, kounye a m gen machin kounye a, lè yon moun ap, paske m sonje yon dam, m te konn fè foto pou li 100 dola ameriken. Se sou ti moto m nan, Vivi Mitchell. Lè m pral fè foto pou li, m pa ka antre lakay li. Se di fò m kite moto an kote, epi tou pou l vin chèche m. 100 dola plis kòb. Kou m vin gen machin kounye a la, yon lè m pral fè foto lakay li, ofèt, nòmalman, m pa fè pri avè l, paske l te toujou konnen m fè foto 100 dola. Epi tou, m sonje yon fwa, pandan m pral fè foto pou li, m te ale sou machin mwen, epi tou, li di m konsa, m ap vin dèyè w wi, bò ti gerit lan bay. M di, non, ou pa bezwen vini, non, m ap ka antre. Li di, w apye, m pa reponn li. M di, m ap vin lakay ou. Nan apre lè m vini, bagay sa yo, m byen kikip pou l vin ouvri bagay sa yo. Li vin ouvri pou mwen bagay sa yo. Li di, oh, Marc, sa pa sou machin bagay. M di, en, bagay sa yo. Apre li di, machin ou? M di, wi. Li di, m pa gen kòb non papa, m ap ba w 300 dola sèlman. M pa gen kòb, m konnen ou pral di m e cheran ou cheran. Sa vle di m vin montre w kòmsi sa w ap fè an, li ka fè w fè kòb. Men kounye a se ou menm ki pou konnen kòb w ap fè ansanm avè l la, fòk ou achte materyèl, fòk ou jere, ou konprann sa m di la. M panse fotografi a li ka yon sous de revni, neyanmwen ke ou menm, ou konn ou itilize li byen, ou konn kisa w vle fè ansanm avè l. E tou gen nèg kòmsi tou ki fè fotografi, yo pa fè kòb ansanm avè l, se paske nèg lan, li gen dwa pran fotografi an yon mwayen pou l fè kòb, men l pa kenbe l vrèman vre kòm yon pwofesyon, sètadi li jwenn yon kòb pou li la, li djòb al fè l, li mande nèg prete kamera, epi 2 semèn pase li pa frape, li pa di anyen, lè l jwenn yon kòb tcheke, bon, nèg ki vle fè l la, li ka fè kòb, e li gen bon kòb. Ok. Bon kòb. Mwen, nou aprann daprè rechèch nou ke ou gen pwòp estidyo pa w, e ke w ap antreprann anpil lòt bèl bagay tou, ou se jounalis, ou se prezantatè, tout sa. Mwen ta renmen kòmsi, men avan tou, nan anndan kesyon sa, m ta renmen, anvan ke mwen elabore sou kesyon sa, m ta renmen konnen ki tip de foto Max pi renmen, kòmsi ou pi alèz. Èske Max wè l pi byen nan nude yo? Èske Max pi renmen lè li foto? Nòmalman, mizapa de m etidye devlopman e m gen fòmasyon psikoloji, m te plis, wè m di m te plis renmen fotojounalis. E nòmalman, m te kapab konsidere tèt mwen kòm yon fotojounalis, yon moun kòmsi ki espesyalize nan kesyon fotojounalis. Paske m se jounalis e m gon trè rapò ansanm avèk kòmsi kesyon repòtaj foto oubyen katografi oubyen demografi. Sa vle di, konsepsyon imaj sou kesyon kat povrete, m plis rapwoche m vè yon fotografi, m te kapab di ki syantifik, malerezman. Men an Ayiti kòmsi li gen kategori foto kòmsi ki plis mache pa rapò avèk yon lòt. E m raple m te di w konsa ke m te konn al kouvri de seri de aktivite pou plizyè medya, m te vin kite la pa de e polisye ki te vin bat mwen nan lè m t ap sot travay, sa vle di depi lè sa tou m vin pa fè tip de foto sa yo, sa vle di m pa al nan manifestasyon, moun lakay mwen tou pa vle m al nan manifestasyon. M te rankontre avèk yon zanmi m ki se Josil Jeffny, nou fè yon studio ansanm e m te kapab konsidere m kòm yon pòtretis, men m pa vle di pòtretis, poutèt kisa, paske m fè tout jan de foto, m fè wedding, m fè evènmansyèl, m fè pòtrè, men kounye a la tou, foto nude yo, m te konn fè foto nude yo, m te konn fè foto nude yo, dayè, foto nude yo, non sèlman yo pi rapòte, e yo jere kontni rive sou ou plis. Sa vle di kisa? Lè m poste yon foto nòmal, gen plis moun ki kòmante oubyen ki reyaji lè m poste yon foto nude. Poutèt kisa? Paske moun yo plis atire pa foto ki seksi, ki trè bagay, èske w konprann sa m di w la? E m pa konn si w konn swiv sa tou, lè w fè yon foto nòmal, tankou pa egzanp la, ou wè si w fè yon foto konsa, ou mete l sou Instagram, kòmsi ou gen mwens moun ki kòmante anba foto. Men si w fè yon foto tete w deyò, fès ou deyò, kòmsi w ap jwenn plis moun, kòmsi, èske w konprann sa vle di? Li atire plis moun. Kounye a nou menm tou, kòm se biznis n ap fè, nou al chèche kòmsi foto nude lan, kòmsi n atire n vè moun. Men, danje ki vin genyen nan sa, gen de seri de moun tou ki p ap kontakte w paske w fè foto nude. Gen moun ki panse tout kategori, depi w fè foto nude, ou trè vagabon. Dayè, yo konn di fotograf se youn nan nèg ki pi vagabon. Anvan w kontinye, èske se verite oubyen? E, m pa pral di, m pa pral di kòmsi fotograf lan, paske mwen menm m pa vagabon, ou konprann? M pa vagabon, paske bagay la plis yon ti kras disiplin. Ou konprann sa m di la? Anpil fwa, kòmsi nèg yo konn panse se fotograf la ki rive vè mannken an. Anpil fwa, se mannken an ki rive vè fotograf la. Sa vle di, kontrèman ansanm avèk, kòmsi, nèg yo a toujou panse fotograf la. Paske sa k vin pase kounye a tou, pa bliye tou se pwofesyonèl, sa vle di gen bagay ou pa ka fè, tankou moun nan toujou panse, tankou patnè ki di konsa, kyèt! Aprè foto sa w fin fè la ou tou kraze menn. Men e pa vre, ou konprann, sa vle di, moun nan ka toujou ba w bagay, aprè foto, apre ou fin shoot, men kòmsi. Se pa yon bagay ki obligatwa. Ki pa obligatwa. Pa paske mwen menm viv sa, non. M pa vle kòmsi moun yo panse kòmsi mwen viv sa, non. Ann kite yo panse. Ou konprann? Sa vle di, m vle di w kòmsi, paske nou se pwofesyonèl, genyen l nan kad travay lan. Sa fèt tou. Se di nou pa ka di l pa fèt. Men kounye a la tou, li pa sa. Se di, m gen kèk tan la, m poze, m pa fè foto sa ankò. Ok. E, ofèt, non sèlman tou, si m ta rive m fè foto yo tou, m pa poste yo. Voilà. Bon, ou pa ta ka poste yo san yo pa ba w otorizasyon, byen sûr. E, bon, kesyon sa, sa mande yon lòt deba, paske menm sou kesyon mannken yo tou, li pa, li, ou ka fè foto pou moun nan, moun nan pa menm konn. Se di, menm kesyon tag nan foto tou, bagay sa, li mande yon lòt, li mande yon lòt fakilte, li mande, se di, kesyon sa tou pwofesyonèl nan yon mannken an Ayiti, li pa vrèman gen anpil mannken tou an Ayiti. Ki pwofesyonèl. Men, pou nou kapab, kòmsi, rete nan kesyon an, nan tout tip de foto ki genyen, nan tout kategori yo, kiyès kòmsi Max prefere? M prefere evènmansyèl, paske sa k fè m prefere evènmansyèl, paske m renmen rakonte istwa. Si pa egzanp la n ap choute la, epi tou nou di konsa jodi a, kou la, Zoom Talent ap choute yon entèvyou avèk yon atis. Fòk m moutre prezantatè yo k t ap bagay, fòk m moutre yon moun ki sou yon kamera, fòk m moutre kòmsi tout aktivite k ap fèt anndan. Sa vle di m plis renmen, menm ke m pa la, avèk foto yo, ou ka rakonte yon istwa. M pa konn si w t ap swiv dènye aktivite Voix d'Espoir te fè, se Michel Joseph. M pa konn si w t al gad albòm foto ke m te fè pou li yo. Si w pa t bezwen la pou w wè kòmsi Kisa Michel t ap fè nan aktivite sa? Se di, m plis renmen rakonte yon istwa atravè foto, m plis renmen imaj yo di m yon bagay. Se di, m pa twò, kòm an Ayiti, fòk ou fè foto pòtre, fòk ou fè foto sa pou fè kòb, m fè l. Men kòmsi m t ap plis plezi, kòmsi pou mwen, nan de seri de istwa sou kesyon kòmsi kat povrete oubyen nan kesyon lòt aktivite ki gen rapò avèk repòtaj foto, ki foto pòtre. Ok, pou nou tounen sou kesyon, bon, se te yon gwo parantèz, èske Max kapab eksplike nou, rakonte nou yon jounen travay li? Lè m di Max, e Max Photographie, e Max Report, paske m sot enimere ke nou konnen ke ou gen pwòp estidyo pa w, ke w ap evolye, ke ou gen de pwojè, rakonte nou yon jounen travay. Jounen travay mwen kòmanse kòman? E nòmalman, nou leve a 4 è di maten paske tout moun lakay mwen li kretyen, nou leve nou priye, apre nou fin priye kounye a la, m ouvè entènèt mwen pou m tcheke kòmsi ki mesaj m genyen, pou m gade, premye bagay m ap gade si manman m te ekri m, si frè m te ekri m, si m gon lòt moun ki pwòch mwen, mennaj mwen oubyen lòt moun te ekri m. M fin gad tout mesaj sa yo kounye a la, lòt zanmi m ki nan estidyo a fòk m rele l m di konsa, sa k pase jodi a la, nou gen chout nou pral fè tèl kote, misye ap di m non, nou pa gen chout n ap fè tout kote non, ebyen oke m ap vin nan estidyo a tèl moun, tèl moun, tèl moun, tèl moun. Epi vrèman vre, m pran machin mwen m al nan estidyo a, si m te gen randevou ak moun, m tann moun nan, si m pa t gen randevou ak moun, e m tou ekri depi lakay mwen kisa m ap fè nan estidyo a, si se travay m ap travay kèk foto, apre sa, m fè lè pou m sòti, epi tou pou m antre. Sa vle di m pa vrèman kòmsi lè m fin sòti, pou m ap plede sòti, m antre nan estidyo a dwat, apre sa m antre lakay mwen. M panse jounen m se konsa. Aprè, nan apremidi nèt, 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 gon bagay m toujou fè, nan apremidi, se chita, rezime jounen aktivite a. Se la m ap wè si m te gon bagay m te kite nan men yon moun, si m te gen yon kòb pou m te ban moun m pa t bay li, si m te fè yon moun fache tou, m ap gentan wè l, paske lè m ap vin sonje, Kyèt, m te pale a yon entèl yon jan ki pa t bon. Epi nan apremidi pou m rele l, m di, yo, sa k pase? Tèl bagay te pa t jere non, ou konprann sa vle di? Chak jou, m toujou rive lakay mwen pou m rezime tout sa m te fè pandan jounen an. Nou pral obsève dezyèm poz nou pou nou rantre nan dezyèm ribrik nou ki se L'invité en action. Sa vle di nou pral swiv mwen pou n mache avè m pou n wè sa m ap fè? Nou pral swiv, nou pral gade tout sa ou sot di nou yo la. Ou sot pale sa avèk nou, kounya nou pral eseye viv yo. Imaj yo pral entèprete. Nou pral gade si se vre tout sa sot di nou la. Ok, nou pral gade. Wi. Antouka, a tout a lè. retour, de retour, nou sot gade Max k ap travay, yon jounen travay avèk Max nan studio li ap fè yon metye ke li renmen anpil e ke li pran a kè. E n ap pwofite de moman pou n di ke peu importe pase w, ke li te difisil, ke li te tèt anba, peu importe jan l te kapab ye, sa pa ka anpeche w viv vi ke w te toujou reve a. E se nan menm optik sa, paske nou sot aprann de istwa Max ki pa t on conte de fées, ki te gen difikilte l, ki te gen bon moman l tou. Nou ta renmen konnen Max, lè w gade tèt ou jodi a, kisa w di tèt ou? Ki efè sa fè w pou Max lekòl ki t ap grandi avèk difikilte, tout sa nou sot pale la kounya, a Max jounen jodi a ki se youn nan pi gwo fotograf ki genyen Ayiti? Youn nan pi gwo oubyen pi pèfòman, youn nan mantò w, paske jan w di an, ou travay avèk anpil atis, avèk anpil moun de renon, kidonk se paske ou gon nivo un peu plus avancé, oubyen pou m di, pou m pa di kategorikman ou se yon mantò, ou au-dessus du lot. M kapab di, lè m ap gade m kounya avèk, ann di 3 oubyen 4 ans de cela, m kab di m se yon ewo. Pa sèlman kòmsi nan kesyon fotografi. Yon jèn ki an Ayiti kounye a, jan moman yo difisil sa, ki rive fè fakilte, ki rive kòmsi vle konkretize rèv li, so, moun sa se yon ewo. M panse sa tou, li mande yon travay, fòk ou gen yon detèminasyon. Fòk ou, o depa, ou te gentan konnen, hey, ki kote m vle rive. Paske sa k vin pase, nan chan w ap travay la, gen yon pakèt nèg ki fò. So, ou arive kòmsi eseye mete, mete. Paske sa k vin pase mwen menm, depi lè kòmsi m te nan fotografi, oubyen m t ap al nan domèn nan, m te toujou kòmsi wè de seri de nèg ki te fò, ki te trè enspire m, bagay sa yo. M di kyèt, si m al travay pou m fè nèg la avanse ban m chita, se chèz li l ye, nenpòt lè l ka vin pran chèz lan l chita. M di kyèt, nenpòt jan l ye, nèg la gen dwa gon chèz ki an nò, but mwen m ka gon pay, m ap tou mache avè l, whatever kote m rive m tou chita avè l. M panse se sa ki koz jodi an, m tou kreye plas mwen, m tou vin avèk pwòp kòmsi sa m ap fè. Paske sa k vin pase kounye a, nan tout sa w ap fè, debi an ka toujou difisil. Men sa pa pou otan ke sa ka rive rete kounye a. Se di, ou ka toujou travay pou rive. M panse, m kapab di, m se yon egzanp pou anpil lòt jèn ki vle rive. Imajine w, ou Pòtoprens, ou pa gentan gon paran ki te gentan gon kay, paske lè w Pòtoprens ou gen paran ki gen kay, ou ka di ou gon stabilite, se di ou pa p mache plizyè kote. Se vle di gon pakèt pakou fè lekòl ou pa stab epi tou jodi, jounen jodi an la, e ou vin rive, se di sa son pakèt bagay li ye pou mwen, m panse, tankou jan m di an, e gon pakèt moun tou ki kontribye nan sa tou, se di m panse, e m kapab di, m fyè de sa m ye an, e m fyè de moun ki kontribye nan sa m ye, m kapab di sa. Pakou w vrèman enteresan e mwen felisite w pou sa. Ou pase nan plizyè platfòm, pami yo youn nan pi gwo medya an liy yo ki se Chokarella. Kisa ki eksplike ke w pa t rete? Èske se paske Max se yon moun ki pa twò stab, ki renmen fè, ki renmen ale vers l'aventure? Ou di mwens èske se, èske w gon bagay espesyal ke w t ap chèche, ou gon kote presi ke w te vle rive? E m kapab di M pase nan plizyè medya tankou jodi an, m te travay yon epòk pou Mag Haiti, m travay pou Medya Levanjil, m te travay pou Koze Kretyen, e aktyèlman la m ap travay pou yon medya ki rele Gade Dodo, se yon medya ki online, m gen pwòp kòmsi medya pa m, m pa pral di se ki byen ekipe men se ki rele Max Support. Sa vle di, pa trete m nan chokarèl lan, m kapab di m toujou kòmsi kolabore sou de seri de pwojè, sètadi, si pa egzanp la m gen yon aktivite m ap fè, m gen dwa mande Carel pou l sipòte m, m panse l ap sipòte m. Men tout mesye ki nan ekip la, nou toujou, m toujou gen trè fòt, e ann di kolaborasyon ansanm avèk yo. Sa vle di, m te toujou gon, m te toujou kòmsi gon lòt bagay m te anvi fè, gon lòt bagay m te toujou vle fè, ou konprann sa m di w la? Peu importe pase yon moun, pa vre Max, sa pa ka detèmine sa moun nan ap ye jodi a oubyen demen. E peu importe pase yon moun tou, sa pa ka anpeche l konstwi mòd de vi ke l te toujou reve a. Sou pawòl sa yo, ki sa w kapab rapòte pou nou kòm apwòch pou nou te kapab elabore sou tèm sa antanke yon moun ki te gen yon pase ki te ase di e ki jiska mentnan ap mache sou yon chemen ki vrèman pwometè? Ok, m souvan di sa wi, katye oubyen kote w sòti pa janm detèmine kòmsi moun ou vle ye demen an. Premye bagay lan, ou sipoze gen objektif. Kisa w vle devni? Èske w ap fè tout vi w pou w rete dèyè? Oubyen èske w vle avanse vè lavan? Ou ka toujou pa t gen yon kòmansman ki fasil. Pwoblèm nan m panse li pi difisil lè w te wo pou desann ke lè w te desann pou vin moute. Sa vle di, li toujou enteresan kòmsi lè w gen yon rèv, paske sa k vin pase, ou gen yon rèv fòk ou travay sou li. E travay sou li an tou, pa paske ou fè l yon fwa li pa mache, ou pa kontinye ankò. M gen yon prensip m toujou bay tèt mwen. Ou wè si pa egzanp la m voye yon mesaj ba ou, lè m di voye yon mesaj ba ou, sa vle di m gen de seri de zanmi m, swa ki se gwo jounalis, oubyen ki se gwo fotograf. Tankou resamman m gen yon zanmi m ki fè m yon bagay, e m konnen misye nan domèn li an, l bon nan sa l ye a. Epi tou m te gen yon aktivite m t ap fè pou anivèsè m, se te fete avèk de seri de timoun ki nan lari. Epi tou m voye di misye konsa, a, Kisa w panse, paske m konnen ou se yon psikològ, ou travay avèk timoun ki nan lari, m ta byen renmen ou vin pale avèk timoun ki nan lari yo pou mwen paske m gen yon aktivite m ap fè pou timoun ki nan lari. Epi tou, misye inyore mesaj mwen, li pa wè mesaj lan. Pandan misye inyore mesaj mwen an, sa pa deranje m non. Travay m ap fè an gendwa poko rive sou misye, li pa reponn. Pafwa, ou akize yon moun paske ou li pale avè w, li pa reponn ou, pa paske sa ou fè an, li pa konsyan de sa non. Travay w ap fè an pa rive sou li. Travay plis pou rive sou moun. E sa k fè m toujou di tout moun ki nan kontak mwen tou, pa janm mande m poste anyen pou ou. Depi m fè yon bagay, ou wè l pozitif, w ap poste l. Pa janm eseye kòmsi di yon moun, yo, m pral fè tèl bagay, kòman w ka kanpe ansanm avè m? Otomatikman, moun nan wè sa w fè a pozitif, li ka mache avè w. Tout moun ki pa ansanm avè w jodi an, sa w fè a genlè poko rive sou yo, ou ka travay toujou, travay, travay epi tou w ap rive sou yo, sa vle di pa paske ou te gen yon pase ki difisil, epi tou pou w pa gen yon rèv pou w pa travay sou li, ou ka toujou travay sou li, travay sou li, travay sou li, epi tou w ap vin pa rive. Paske chak moun gen yon epòk, chak moun gen yon tan. Ou wè mwen menm, m toujou gen yon bagay nan tèt mwen, m toujou di konsa, ou wè, moun ki devan m yo, yo fò sèt, men yo gen yon tan yo p ap la ankò. Aprè yon tan se mwen menm k ap vini. Ok, si m bezwen rezèv lan, fò m travay pou m vin nan plas yo. Ebyen ok, m kite yo mache, y ap mache epitou mwen menm m ap travay dèyè yo pito. Pou m just rive paske gon tan yo p ap la ankò e mwen menm k ap la. Wi, e pa menm sa tou, yo ka devan paske yo pral pi prè. Ou menm ou pral pi lwen, dikou fòk nou toujou kontinye ap travay, fòk ou toujou kontinye reve. Men pa sèlman reve, paske rèv la pa dwe rete sèlman nan kabann nan. Ya, fòk ou poze aksyon tou. Ou sipoze leve anvan solèy la pou rèv ou ka reyalize. Epi tou, gon bagay tou, nan kesyon pa sèlman reve an tou, fòk kòmsi lè w gon rèv w ap travay pou li, fòk kòb, lajan enpòtan wi, fòk kòb o depa pa sous ki ka motive w pou travay. Kòb ka fè w travay wi, men kòb pa sipoze sèl, m ka pran yon ti ilistrasyon ansanm avè w, premye kamera m genyen, kòman m fè gen premye kamera m? Se te yon zanmi, m t al kouvri yon aktivite, m t al kouvri yon aktivite pou Chokarella la. Epi tou, zanmi an di m konsa, m ap fè foto a wi, men m ta renmen de twa foto ansanm avèk mennaj mwen bagay sa yo. Men ou p ap ka poste tout foto yo sou paj Chokarella, sa vle di y ap pran foto yo bezwen an epi tou rès yo p ap ka poste l. Epi tou efektivman, mesye a te di m konsa, li ta renmen m voye rès foto yo pou li, se te yon aktivite ki te fèt Dekamewon. Epi efektivman, m voye rès foto a pou mesye a. Epi tou li di m konsa, a, E m ta renmen w enprime foto yo pou mwen, bagay sa yo. Epi tou, m vrèman vre m enprime yo pou li. Lè m fin enprime foto yo pou li, alepòk, m te vrèman gen pwoblèm. Li te fè m kado 200 dola ameriken. M di, kyèt, si m pran 200 dola ameriken sa a, m gen dwa pa janm jwenn kòb mesye sa a ankò. M di, a, m pa t fè l pou kòb non. Li di, non, monchè, e ti jèn ou ye, w ap bezwen kòb, m ap fè w kado 200 dola ameriken. M pa pran 200 dola ameriken an. Epi tou, li di konsa, a, monchè, w fè m wont. Epi tou, nou jis bay vag. De twa mwa apre, li di m konsa, a, m ta renmen w vin fè yon aktivite pou mwen. M di, a, M pa gen kamera non, e m ta byen renmen fè l pou vrèman vre m pa gen kamera. Epi l di, ki kamera ou konn itilize? Epi m di konsa, on 82. Li di konsa, ebyen ok, m ap eseye tcheke l. Vrèman vre, li antre avèk on 82. Epi tou m al nan maryaj lan, li di, men kamera a, mwen k premye ouvri l, m fè foto ansanm avè l. Kòm jou aktivite an, li fini enpe two ta, m two ala kamera. Epi nan demen maten, M pote kamera ba li. Li di, non, se te kamera m te pote pou ou, ou pa t pran 200 dola a nan men m. M te jis kite kamera an pou ou pou te ka travay. Se pou m montre w kòmsi kòb la enpòtan wi, men gen de seri de sèvis ou fè pou yon moun, depi e pou kòb ou fè l, li p ap janm pale avè w ankò. Egzakteman. Ou sipoze konn moun nan avan tou. Egzakteman. Paske pa bliye kòb lan w ap pran l, w ap itilize l epi l ap fini. Men pa kont, ou gen yon kontak ou jwenn, ou gen yon chemen, ou gen yon pòt ou ouvri. Avan tou paske sitou nan milye sa yo, milye medya, Anpil, anpil, e sesi, sa rive m, sa rive m, sa rive m trè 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 souvan. Premye kontra m te gen avèk USAID, m te travay pou 2000 dola ameriken. Kòman m te fè jwenn kontra sa? M te fè yon travay pou Kako, misye gen yon bagay ki rele Kako Kids, ki te ede timoun. E pa paske Kako pa t ap peye m non, men li pa t ban m kòb touswit. E l pa t wè kòmsi m te motive pa kòb tou. Epi tou Kako di m konsa, Yo Max, m jwenn yon travay pou ou wi, bagay sa yo. Men se te pou m al fè foto pou se yon oto ki sou wout Taba, kòmsi fè foto machin yo, bagay sa yo. Li di m konsa, m fè kontra a pou ou wi, bagay sa yo, e tou mèt ale al kot moun yo bagay sa. Epitou lè m vrèman vre m rive kote moun yo, epitou m fin fè foto a pou dam nan, dam nan pa di m moute, m te gen dwa di kèt son oto yo gen kòb bagay sa yo, poukisa yo pa, m jis pa di anyen. Epi dam ki te responsab kominikasyon pou yo, epitou l di m konsa, M jwenn yon kontra avèk USAID wi, èske sa enterese w? Epi tou m di konbyen kòb li di m 2000 dola. M panse 2000 dola ayisyen, kòmsi sa pa, sa yon gwo kòb li ye pou mwen. Epi tou efektivman, vrèman vre, aprè, lè m ap siyen kontra, m wè se 2000 dola ameriken. Se te pi gwo kòb kòmsi ke m te touche alepòk. Epi nan menm moman an, premye ti moto m di w m te genyen an, se te menm moman an m te achte yon ti moto. Sa vle di, kòb la enpòtan wi, men kòmsi kominikasyon oubyen kontak ou gen an relasyon ak yon moun paske li. Men byen si, paske kòb la ap toujou enpòtan. Si ke ou vle egzèse yon metye, fòk li kapab ba w manje. Paske fò w manje, fòk ou abiye, fòk ou pa ka al sou moun nan nenpòt ki jan pou pa gen yon bon sant, pou pa fre pou fè foto an. Ou imajine w ap fè foto de seri de bèl moun byen penpan, epi pou ou menm fotograf la, Ou, kidonk, ou oblije, lajan li enpòtan. La nou pa pral ale odela de la. Men pa kont, lajan pa dwe premye bagay ki kòmsi ou mete avan. Paske gen de seri de kontra ou ka jwenn, gen de seri de moun ou pral rankontre sou chemen ou, ki ka pa ka ba w lajan. Men pa kont ki ka fè w jwenn des opòtinite ki pral ba w anpil lajan. Men pa le fè ke sitou jèn yo pral di, ah sa pa gen lajan ladan l, m pa nan bagay konsa paske fòk mwen fre. Non. Eseye pi humble, eseye aji jan granmoun lontan konn di, nou dwe konn moun avan lajan. Paske lajan ap fini, men moun nan l ap rete la pou li ba w opòtinite. Eben se te sou nòt sa Max, mwen vrèman kontan pou nou te pale, fon ti bat bouch sou sijè sa, kote ke nou manyen anpil bagay alafwa, lajan ki pa sipoze premye sa ou wè nan vi an, motivasyon, ou dwe toujou kwè nan rèv ou e fonse. E franchman, se yon entèvyou si se pou mwen ki pat dwe fini, men tout bon bagay ta sipoze gon fen. Byen si, se poko fen an sa, mwen vle envite nou pou twazyèm ribrik nou, yon twazyèm poz ankò, ki se Découverte. Découverte ki se yon ribrik ki vrèman pral fè w plezi paske se yon bagay ki trè orijinal, nan sans ke ou pral gen opòtinite pandan w chita dèyè ekran w lan la pou dekouvri yon pati, yon kote Ayiti oubyen yon sit istorik, yon sit touristik, li ka yon manje tou, li ka peu importe sa l kapab ye, yon bagay ke w pa t konnen, ke w pa t konekte Ayiti paske yo pran plezi ofri nou sèlman imaj ki pa bon yo, salte yo, boule kawotchou yo. Ebyen jounen jodi an la nan Zoom Talent nou pote yon bon bagay pou nou, yon bon kichòy ki pral fè kè w kontan. Nou pral envite w dekouvri avèk nou yon patrimwàn, yon trezò ke Ayiti genyen ke w pa t konnen. Rete ansanm avèk nou, n ap rewè talè. Vwala, nou retounen e mwen swete ke ou te vrèman, vrèman, vrèman fwa sa a, pran plezi w dekouvri andwa sa a. E petèt ou pa janm konnen, ou ka toujou kontakte nou nan Zoom Talent e al pase yon ti vakans, yon ti moman an zanmi nan lye sa a ke ou sot vizite an. Pou nou kontinye avèk pwogramasyon yo, Max, gon pakèt jèn ki ap pratike metye fotografi an, men ki pa vrèman gen yon direktiv. Kisa ou menm antanke, jan m renmen di l la, antanke mantò, yon moun ki gentan avanse nan metye an kapab pote pou yo kòm konsèy? Konsèy m panse m kapab ba yo se premye bagay lan, konn kisa w vle ye, konn kisa w vle fè. E sitou nan domèn fotografi m te kapab di jèn yo, M toujou di sa, toujou achte materyèl nou. Pa janm panse kòmsi yo, w ap gentan jwenn materyèl prete pou al choute. Paske sa k fè m met aksan sou materyèl, se premye bagay kòmsi k ap fè w fè kòb. Se di w sipoze envesti ladan. Ou gen yon aktivite pou fè, ou fè yon ti kòb sou li menm ke l pa anpil, achte yon kat memwa. Menm yon kat memwa minimòm. Achte yon flash. Ou gen dwa pa ka achte yo tout konplè. Men de tanzantan w ap fè ti pwogrè, w ap fè ti pwogrè, w ap vin rive pa rive ou gon studio, ou konprann? Sa vle di, e m panse se sa, ou renmen metye an, envesti w ladan. Ou renmen aktivite w ap fè a, envesti lajan w ladan. Avèk sa, ou ka fè plis pwogrè, ou ka fin pa rive youn nan pi gwo moun ki gen plis materyèl ann Ayiti. Enteresan. E mwen menm m ka sèlman fè yon ti kout ajou pou m te kapab konplete sa Max di an. M pa konn si se peyi an. Yo on ti jan paresseux. Kòmsi tèt yo, yo pa twò vle travay brenn yo, pa twò vle fè rechèch, yo pa twò vle ajoute sou konesans yo. Eseye kreye. Ide a pase nan tèt ou, eseye fè l. Ou pa janm konnen, kapab se ou menm k ap vini ansanm avèk li. Fè rechèch. Itilize zam sa a, ki se teknoloji, ki se telefòn pòtab nou, pou nou abouti avèk rèv nou. Sa li vrèman enpòtan. Max, Ki kote Max wè tèt li nan 5 a 10 an ankò? E nan 5 a 10 an ankò, m wè tèt mwen nan yon, m pa pral di yon lekòl fotografi an Ayiti non, men se de seri de lekòl ki ka fòme de seri de jounalis syantifik. Poutèt kisa m di syantifik? Paske an Ayiti, medya yo plis vann bòz yo, medya yo plis vann sa k ap fè bri, sa k ap fè zen yo. Men pa vrèman, vrèman vre gen yon ekip ki travay, tankou jan w wè n ap fè l la, ki chèche konn. Paske sa k vin pase, gen yon pakèt moun ki fè siksè deja an Ayiti. Yo te ka konstwi yon pakèt lòt jèn, yo te ka motive yon pakèt lòt jèn. Si w ap chita tande Michel k ap di w jan Michel te ye, so, Michel soti lwen. Men fòk ou konn istwa l ki ka motive w pou konn kote w vle rive. Men an Ayiti, medya yo pa twò enterese avèk sa, ou konprann? Y ap plis bezwen konnen E yo, m wè w gon bèl machin wi, m wè w gon dis, y ap plis enterese avèk enfòmasyon sa yo. Ou konprann? Egzakteman, konbyen fwa w kite ansanm avè l, ki dènye fwa yon modèl vin nan estidyo lè w kouche l. Ou konprann sa m di sa vle di? Nou ka toujou travay sou de seri de, m ta renmen kòmsi mwen menm se youn nan moun ki kontribye nan seri de jèn oubyen jounalis k ap fè rechèch sou kesyon enfòmasyon. Paske an Ayiti, m pa pral di pa gen yon jounalis anketè non, men li trè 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 minim. Li plis gen jounalis tripotay an Ayiti ke gen yon jounalis ki se yon jounalis anketè, ki travay, si l bezwen w la, ki chèche enfòmasyon sou ou, ki konn kote w sòti. Pa vrèman gen bagay sa an Ayiti, plis gen moun k ap kreye buzz. Sa vle di m ta renmen nan 10, 15 an, m gen yon lekòl ki gen de seri de gran fotograf, ki ka fòme jèn yo sou metye fotografi a, sou jounalis an Ayiti, sou rechèch, epi tou ki ka itil peyi a paske nou gen twòp bagay ki negatif deja. Nou plis vann, bezwen vann sa ki pozitif. Paske si se pou bagay ki negatif, se pou buzz, zen, nou gen twòp bagay sa yo. Ann eseye fè yon lòt bagay, menm jan avèk Zoom Talent, k ap fè yon lòt bagay ki diferan de sa. Paske chanjman, si n vrèman vle bezwen l, medya yo se yon medyòm de pwopagasyon. Yo bezwen vilgarize sa n ap fè yo. E pou n bezwen lòt jenès, yon lòt Ayiti, fòk nou gen de seri de jèn ki konsekan, ki dakò kite chemen buzz lan, ki dakò, ki di ann kreye yon lòt sosyete nan 10, 15 an ki ka fòme. Paske pitit mwen, li pa ka chita sou sa yo toujou. Pitit ou pa ka chita sou sa yo toujou. Li bezwen de seri de bagay ki ka motive l, ki ka enspire l nan 10, 15 an, si vrèman vre nou bezwen yon Ayiti ki diferan, tankou jan n di an, pou n ka genyen l. Bien sûr, bien sûr. Bon, trè byen elabore, franchman m pa wè ki lòt bagay ke m te kapab ajoute. E vrèman, ki t ap yon trè bòn ide. E ekip Zoom Talent lan pwofite di w bon siksè e ke nou kwè nan ou. E trè byento, petèt ke nou kapab pral filme L'invité en action nan lekòl ou an. M ta byen renmen sa, men li pa pou ou menm paske lè sa w ap gentan. Bon, li ka toujou mwen menm tou paske Zoom Talent sipoze toujou la. Ok, avan m tèmine, kite m remèsye tout ekip sa ki te fè m envitasyon sa, paske se pa yon bagay ki fasil. E m vrèman kòmsi santi m kontan e gen de se enfòmasyon ke m pataje la, se panse se premye kote ke m di yo. M panse anpil lòt medya pral releye l atravè de sa nou gen kòm enfòmasyon yo tou. E kite m tou, m pa pral di fè yon ti piblisite, si gon moun ki ka bezwen kontakte m, yo ka toujou tcheke m sou tout sosyal medya m avèk yon sèl non, e sou Max Photographie. Si w gen rapò avèk foto, men si pou lòt bagay, ou ka tcheke m sou Max Report. N ap trè kontan pou n travay, pou n frape ansanm. E m vrèman, tankou jan m di l lan, ou menm k ap gade videyo sa, abòne ansanm avèk chanèl sa. Tout tan ou gen moun ki abòne ansanm avè l, fè plis moun wè l. Ou di ou renmen moun nan, pandansetan ke ou pa pataje sa l fè. Si w renmen sa n ap fè a, fòk ou pataje l, fè plis lòt moun wè l. Pa paske kòmsi ou pa renmen sa moun nan poste an, ou pa pataje l. M gen pwoblèm sa. M gen de seri de enfòmasyon ke m poste, ann di pa egzanp, si m poste yon bagay sou Belo, majorite moun di w yo renmen Belo. Men lè w poste yon bagay sou Belo, w p ap jwenn anpil moun kòmante l. Si w renmen yon moun, fòk ou kòmante sa l fè, pataje l. Pataje link Zoom Talent sou tout sosyal medya yo, sou Facebook, sou Twitter, sou Instagram. M panse avèk yon sèl non tou y ap jwenn nou, sètadi fè plis moun wè travay y ap fè a. M panse yon jou kanmenm n ap gen yon lòt jenerasyon, n ap gen yon lòt bagay ki pi pozitif. Yon lòt Ayiti kapab. Des jeunes ki ap enspire, ki motive, ki p ap janm sispann aprann e ki p ap kite rèv yo kaba. Ben, yon lòt ti kesyon tou rapid, nou p ap twò ret sou sa. Se wi oubyen non oubyen wi oubyen non. Èske Max gen yon moun nan vi l nan moman oubyen non? Wi, m gen yon moun nan vi m. Domaj, je suis vraiment désolée. Petèt ke nou ka rayi m medam paske m poze kesyon sa, bon, m byen poze l à la dernière minute tou, nou konprann, pou m kouri ale. Ya, m gen yon moun nan vi m paske kamera m toujou avè m, kamera m toujou ansanm avè m. Nou di yon moun, nou pa di yon choz. De toute fason, non, paske mwen menm, paske mwen menm kamera m toujou bò kote m, whatever kote m prale. Yon moun nan vi w, e ou te gentan di wi. Alò, Mes chéris, c'est pas ma faute, il est déjà pris. Akonpanye avèk son kamera. Ah la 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 la, de toute façon Max nou konprann jwèt la. Se nan dènye touch sa nou mete yon fen. Domaj, men jan nou konnen l lan pa gen okenn bon bagay ki kòmanse ki pa fini. E se pa kontan n kontan ale kite w, men nou kontan paske n konnen n ap rejwenn ou ankò lè nou ap sòti lòt nimewo nou an. E n ap di Max mèsi anpil pou prezans li, paske li te aksepte pataje tout sa yo ansanm avèk nou. E n ap swete l bon siksè, e n ap swete rejwenn li ankò nan show a. E m ap di ou menm ki te avè m pandan tout moman emisyon an, pandan tout premye eksperyans sa, mèsi, mèsi bokou. Nou renmen w anpil e n ap tann ou pou yon pwochen epizòd. M ap fè plas avèk Sarah pou konkli emisyon an e mwen swete nou te pase yon bon moman avè m paske m te pase yon trè bon moman avèk ou. Babay, a yon lòt nimewo. Babay! E vwala, nou rive nan bout emisyon an. M espere nou te pase yon bon moman ansanm avèk Christelle epi Max ki te envite l pou jodi a. Nou ka wè ke pakou Max lan te ase difisil, men l te pèsevere, li te toujou travay, se sa k fè jodi a l ka rive avèk rezilta ke l jwenn nan. Nou chak k ap gade la, jèn, ke swa nan fotografi oubyen yon lòt domèn, nou tout gen potansyèl pou n reyalize de bagay ekstrawòdinè. Men gen yon pri ki vini avèk sa. Pri a senp, se travay. Travay di pou n kapab rive a rezilta ke nou vle a. Anvan nou ale, repons a ti kesyon m te poze talè a, se Grandans. Bravo a tout moun ki te jwenn li, e pwochènman n ap jwenn lòt kesyon ankò ke n ap ka reponn. Mèsi a tout moun ki rann emisyon sa posib. Wood Design Entertainment, Vadou ki fè mekòp la, 21 Store ki abiye nou. Mèsi a tout ekip Zoom Talent lan, Ravensley, Peterson, Hernandez, Cola, Loubens ki dèyè kamera, e mèsi a ou menm tou ki t ap gade nou. N ap wè pwochènman pou yon show ki pi bèl toujou. Babay tout moun.